Kilè nou menm pèp ayisyen, nou pral konnen vrèman nou gen yon peyi vrèman vre? Jodi a, enfòmasyon nou pote pou ou, se yon enfòmasyon ki vrèman vrèman tris an favè yon jèn ti demwazèl ki se Eveline ki arive pèdi lavi li nan move kondisyon. Bon, nan yon kondisyon nou menm ensi ke anpil lòt moun pa ka fin konprann egzakteman nan ki rezon, nan ki kontèks jèn ti etidyan lekòl sa a arive pèdi lavi li nan yon kondisyon pèsòn moun pa kab konprann. Jodi a, nou vini pou nou enfòme w, pou nou pote kèk ti enfòmasyon pou ou de sou trak sa ki arive pase a li menm, kote fanmi Eveline li menm nan yon tristès. Epi nou pral fè w tande kòman yon sè li t ap pale nan mikwo laprès, kòman sa te ye, epi nou pote kèk foto pou ou, chers amis. N ap envite w rete swiv videyo a, n ap retounen talè. Yon lòt fwa ankò, nou salye nou tout e nou chak ki pral gade videyo sa. Chers amis, donk sa k ap pase pa bò lakay nou nan peyi Dayiti, se yon seri de bagay nou kapab di nou pa kapab fin konprann fason peyi a li menm l ap fonksyone. Kote nou gen yon peyi, malere pa epanye, gran nèg pa epanye, pitit boujwazi pa epanye, pitit malere pa epanye, pèsòn moun pa epanye. Kèlkeswa sa w te ye, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa nivo detid ou, nou nan yon peyi kote okenn moun pa epanye. Mezanmi nou resi pa ka konprann kote bagay sa a prale. Donk peyi a gen yon gouvèneman, tandike bandi li menm pran peyi a, yo fè sa yo vle, bandi mache ansanm avèk zam lè yo vle, yo moute desann lè yo vle, bandi pran peyi a rele yo se pa yo. Tandike nou gen yon gouvèneman nan peyi a, nou menm nou prèske pa ka konprann kisa k ap pase nan peyi Dayiti konsa. De jou an jou, bagay yo ap dejenere de jou an jou. Chak jou, donk ou ap tande yon seri de nouvèl, donk ki vrèman tris. Bagay yo yon ti jan vrèman konplike lè nou ap gade kòman jèn ti demwazèl sa li menm li arive pèdi lavi li nan yon kondisyon nou pa kab konprann. N ap envite w fè yon ti tande mesaj sa kote yon sè demwazèl sa li menm li t ap pale kòman bagay la te ye. Rete swiv. Tande ti videyo sa. Kòb la, men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di o m pa ka tann li di non, o nou pa gen kote pou nou kenbe moun, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre, ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m gras la non, fè m gras la se sèl ti sè m gen, silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te ban mwen, mwen pote kòb la pou li. M di enben oke prensès, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Roumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al lakay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie. Mwen menm pou mwen menm, chak fwa ke yon krim konsa fèt nan peyi a, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, kilè nou menm nou kapab di n ap gen yon peyi egzakteman menm jan ansanm avèk tout lòt peyi yo? Kilè n ap kapab gen yon peyi nou kapab di vre si yon frè nou ap sòti nan yon lòt peyi etranje pou di ke l ap rantre lakay li ansanm avèk kè poze? Kilè? Kilè n ap gen yon peyi vrèman vre? Hein? Kote yon peyi pèsòn moun pa pwoteje, etidyan lekòl pa pwoteje, granmoun pa pwoteje, timoun pa pwoteje. Kilè n ap gen yon peyi vrèman vre? Kilè? Bagay yo konplètman difisil. Donk, yon peyi kote si yon moun ap viv nan lòt peyi, kou se lakay ou pral ou santi ke ou santi ou gen tout pwoblèm. Ò, ou ta di ke ou pral lakay ou, ou pa t ap bezwen gen pyès pwoblèm. Ou pral lakay ou, ke ou santi ke ou dan lanbara, ou santi ke ou nwi. Bagay yo konplètman konplike, chers amis. Donk, m swete kilè nasyon nou an ap gen konsyans vre de eta yo. Gen de krim yon moun fè, se yon seri de bagay ou mete tout yon fanmi nan dlo nan je, ou mete tout yon fanmi ap soufri, ou mete tout yon fanmi, hein, ou mete tout yon popilasyon ap soufri an tristès. Bagay yo konplètman difisil, chers amis. Bagay yo di nan sans lan. Donk, antouka, mwen, pou mwen m swete, fòk nou pran konsyans etanke Ayisyen. Imajine w, lè ke yon jenn timoun konsa, ou tiye li, donk nan kisa w lage demen si Dye ve? Ou pa konn kisa jèn sa ta pral itil, ou pa konn kisa l ta pral fè pou peyi a demen si Dye ve. Donk, lè ou fè sa, se yon, se pa yon bon bagay. Se pa yon bon bagay. Dakò? Donk, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. M ap swete nou enjoy ti videyo a, pataje l, kòmante epi si sa enterese w, kite yon like. Donk, nou espere ke nou ap pale trè pwochènman nan yon lòt ti videyo.